Ayiti, ensekirite. Nan sousi pou fè fas avèk ensekirite ki ap ravaje tout tèritwa nasyonal peyi Dayiti, jodi a yon gwo atelye reyalize nan lakou Benè avèk komisè gouvèneman AI Mesye Pierre Wilner Dormévil, plizyè lòt otorite lokal tankou vis delege, kazèk, azèk ak notab anndan komin Benè te reponn prezan nan atelye de travay sa a pou kapab jwenn yon solisyon ak flewo ensekirite a ki kòmanse fè raj anndan komin Benè. Nou salye tout kòlèg kazèk ki la. E nou salye diferan sektè ki reprezante nan rankont sa. E nou salye tout moun an patikilye. Non mwen se Salomon Laplante, se prezidan kazèk nevyèm seksyon Ba Grigri Benè. Se si ke anpil nan nou, nou konnen seksyon kominal sa a, se youn nan pi gwo seksyon nan komin nan. E se seksyon kominal tou, e m ta kapab di, lapolis o nivo awondisman Benè a e o nivo direksyon depatmantal, gen anpil ti bagay ke yo konnen. Donk, il en est de même pou delege a ki la. E, anfèt, m ap klè avèk tout staff la ki la a, ki se direksyon depatmantal lapolis e lajistis. Gen bagay nan lè sa la, atravè rankont sa a, ke m estime ki p ap kapab ekspoze. Oke? Men tou dabò, pèmèt ke m salye komisè Dormévil. Donk, pa rapò avèk inisyativ sa a ke l pran, avèk tout ekip li, e jodi a ki lanse l e ke m konsidere kòm etan yon pwojè. Donk, se yon gwo pwojè, donk ki pa mens ditou. E paske kesyon ensekirite, jan nou tout konnen l anndan peyi a, nan depatman an, nan awondisman an, anndan seksyon kominal yo, donk se gwo koze, donk se pa yon kesyon ke nou ka avanse sou li konsa. Donk sa mande tan de estrateji, sa mande tan de planifikasyon. Se byen, donk pwojè a li lanse jodi a, ke jodi a pou m klè avè nou, mwen menm anndan seksyon kominal pa m nan, e dan le tan, gen komisè Gaba ki la, li konnen sa m te konn fè. E nou pa yon nèg ki lach, nou fè travay nou byen, pou m pa di trè byen. E delege a gen bagay ke l konnen tou. Men, sèjousi, bagay la mande yon lòt kalkil. Li mande yon lòt kalkil, e lè m ap gade evolisyon rankont sa, m te fin chwazi pou m pa pale ditou. Paske sa nou vle avanse sou li la, ki se konbat kesyon ensekirite a, oubyen pote kontribisyon pa nou pou konbat flewo sa a, ki se yon gwo koze ke nou konnen. Lajistis o nivo komin nan, ann di awondisman, jij de pè yo, komisè a, kòm etan le chèf de la poursuite, jodi a, travay sa ke w ap fè la, donk se li lye egzakteman avèk atribisyon w. Nou konnen bagay yo pa fasil. Gon sikonstans ki pèmèt ke ou vini, ke ou deklannche, m ta kapab di aktivite sa a sou depatman jodi a. Men, komisè ou konnen l byen, donk, tout sa ki lye avèk sosyete, donk, tout sa ki penal, donk se pou ou ke li ye, kòm etan le chèf de la poursuite, men jodi a nou di l, bon, yon rezon espesyal, alò nan sa nou ye jodi a la, se yon bagay ke nou menm nou pa ka kenbe ankò, donk ou oblije vini. Men, nou tout ki la, se si ke nou konnen sa, se pa ta sèlman, donk, pou rezon sa a, oubyen nan okazyon sa a pou ta vini Benè, men mwen felisite w, pa, menm lòske tout, m ta kapab di, sa ki te la deja, ki ta mande pou ke kanmenm, donk, ou pote w bò kote nou, pou gade egzakteman, ok, pwoblèm sa a li poze, sa k pase, kisa ke nou kapab fè. Pa rapò a tout pwoblèm ki gen o nivo Leta a, donk, ou pa t ap kapab reyèlman, donk, kenbe fonksyon an kòm il se dwa. Men pwopozisyon m, Donk, se ke mwen vle ke anndan pwojè sa a, gen yon nimewo 1, oubyen, donk, gen yon premye faz ki konsidere se gade yon ti rankont, donk, avèk nou menm kazèk yo, e tout lòt otorite etatik yo, de fason espesyal, m pa ekate sa majistra Jezira di a, men sa m ta renmen l, e mwen vle ke jij de pè yo, donk yo prezan. Paske ke travay nou vle avanse sou li a, nou p ap ka fè l san jij de pè yo. Nou kwape yon nèg pa estrateji. Nou konnen sa. Nèg sa yo menm, yo òganize yo byen. Nèg yo ki se bandi yo, yo òganize yo trè byen. Oke. M twouve m nan yon sitiyasyon, yon gwoup de moun ki mennen de bandi ban mwen. Nan biwo kazèk la. M pa gen fòs de lòd. Oke. Prezans lapolis pa la. E bagay la ap evolye, paske nou konnen kriminèl pa konn, sa pa chanje. Oke? Lè mwen menm antanke prezidan kazèk la, m ap swiv evolisyon an, ki ta mande pou ke kanmenm m fè yon entèvansyon. Premye entèvansyon se ta konekte la, alò, se rele lapolis pou mande entèvansyon. Konesan sa k konn pase deja nou menm kòlèg kazèk ki la yo. Lè ou rele lapolis, swa li difisil pou ke yo rive a tan, oubyen yo pa vini ditou. Fot de mwayen, pa gen posiblite pou yo vini. E bagay la ap evolye. Ou menm antanke kazèk, kounye a w vin pa ka kenbe, m ta kapab di, jan lalwa mande pou w ta kenbe vre. Komisè, yon sitiyasyon konsa, vin gon pwoblèm ki poze, tankou m tande w di, pa manyen cheve, pa manyen sesi, pa manyen sela. Mwen m vle klè avè w komisè, komisè Lòmevil, komisè Rabay, tout ekip la ki la, m vle klè avèk nou. Komisè Johnny m salye w. E m vle klè avè nou. M pa pral kite yon nèg vin pot sèkèy la lakay mwen. Si yon sitiyasyon konsa ta prezante, e m estime ke, alò m wè ke se mwen ki pral viktim kòm kazèk. Donk, la, sa k rive a nou konnen l, m pa bezwen di l, ki sa k pral gen nan ka sa? Èske kazèk sa a, nou pral aplike lalwa pou n di ke, bon, tèl bagay pa t sipoze rive. Donk, kazèk sa a, donk ap gen de mezi ki adopte kont li, yon fason pou kondui l pa devan le tribinal, e lè sa a, sa k pral rive, ou pral jwenn nèg sa yo tèlman òganize, w ap gen, yo gen avoka ki pral statye sou dosye a, epi ou menm kazèk la ou izole. Donk, on fè konsa komisè, donk m te sèlman vle soulve sa, pa gen anyen m ap di ankò sou kesyon an, pazavan ke rankont ke m mande avèk komisè Dormévil la, avèk tout ekip la, donk li fèt pou ke nou gade sètèn choz. Donk m ta renmen gen repons sou sa.